Brezil sa fè moun wont. Ay mwen m pa nan afè mafya. Paske se yon seri de mafya k kenbe foutbòl brezilyen an otaj depi e avan menm 2002. Se te trè, se te chans le Brezil te genyen 2002, nèg yo te chanpyon di mond. Depi lò, la mafya brezilièn kenbe ekip la, kenbe jwè yo an otaj, se yo k ap dirije. Rezon an tèlman senp, on jwè tankou Lionel Messi ap vin jwe nan Maracana, youn nan pi gwo stad ki genyen dan lemond, k ap full a krake, Lionel Messi, youn, m gen dwa di menm meyè jwè de tou lè tan ap vin jwe nan Maracana, pou Brezil pa jere sekirite stad la. Brezil merite sanksyone pou ke yo pase plis ke tout rès, bon, tout rès eliminatwa koup di mond lan pou Brezil pa resevwa moun nan stad. A huis clos match yo sipoze jwe. Paske ou pa ka genyen men nimewo 1 sipèsta foutbòl la ap debake lakay ou. Pa paske m pa fan Ajantin, men fò m rekonèt ke gon valè k ap antre lakay mwen, gen yon jwè ki plis enpòtan nan mond lan k ap antre lakay mwen, fòk ke stad Maracana sou kontwòl leta. Nou pa ka pran stad Maracana pou nou remèt stad Maracana avèk yon ajans de sekirite, yon ajans biznis pèsonèl yon de twa gwoup mafya, oubyen biznis pèsonèl de twa grenn vagabon, epi kounye a pou nou remèt sekirite Maracana sou tèl, sou X oubyen Y ajans. Epi kiyès n ap resevwa? N ap resevwa Lionel Messi, yon nèg tout stad la te ka menm kite stad la, yo vole, yo vole sou tèren an al chèche mayo, al salye, al pase men nan kou. Sa se la mafia pure et simple. Sa vle di, leta brezilyen depi yo te tande Lionel Messi gen pou debake o Brezil, on jwè ou ka konpare avèk Pelé e menm ou gen dwa di l ka, li gen dwa menm depase Pelé menm. Epi ap vin lakay ou, epi jwè sa, kot on peyi kote k chaje kidnapè, kote k chaje mafya, Kote kidnapè te ka menm pran elikoptè yo, yo pase anlè, yo depoze elikoptè yo nan stad la, epi yo tou kouri sou Lionel Messi, yo menm kidnape l menm. Kolonbi avèk Brezil, se 2 kote ou gen Lionel Messi k ap vini, se tout SWAT team nèt, se tout kò SWAT team nèt ki genyen nan Rio de Janeiro oubyen nan zòn kot Maracana ye a, pou nou fè ateri nan stad la pou veye etwal sa a wi. E pa Brezil nèg yo te konn fè tinèl, m t ap gade epòk 2004. Epòk 2004 ou 2003, m t ap gade yon dokimantè sou Telemax Haiti a lepòk. M te wè ke Brezil sa gen tinèl. Lè sa nou pa konn ki bagay ki rele kase bank. Brezil sa nèg yo fè tinèl, yo soti nan geto yo, epi travèse al jis anba bank lan, epi antre anndan bank yo, epi yo pran kòfrefò, yo fè tout sa yo bagay la. Brezil se yon peyi mafya l ye. Medam, mesye, depi 2002, foutbòl brezilyen pa repoze sur le dos kòmsi de la politique brésilienne non. Sou do leta non. Se yon gwoup mafya. Gen de jwè k ap jwe la nou wè ki brezilyen. Yo gen pou yo peye jiskaske yo pa jwè ankò non. Nou pa konn wè seleksyon Brezil la k ap jwe avèk yon seri de nèg y ap fè wè. Se biznis k ap fèt wi, nèg la ap jwe nan chanpyona brezilyen an, tèl mafya fè seleksyon. Bon dayè, pa gen seleksyonè brezilyen ki chwazi san se pa la mafya k chwazi l. Gade si on antrenè etranje ka vin, ka vin, ka vin, ka vin coach anndan Brezil pou wè si yo ka, si yo ka, si yo ka mennen antrenè brezilyen sa yo. Ki antrenè etranje sa k ta pou vin antrene Brezil. Non. Gon gwoup lòbi laba, y ap toujou batay, se antrenè brezilyen k pou antrene le Brezil. E vrèman, le Brezil, antrenè yo pa gen nivo. Pa rapò a Ajantin, tout ansyen jwè yo al aprann, al aprann coaching. Gade Plasensa. M ap gade Diego Plasensa la, m sezi paske m te gad Diego Plasensa. E depi epòk 2002 ou 2003, e lè te gen final Real Madrid, Bayer Leverkusen avèk Ballack wi. Se lè sa, malgre Ballack pat gen chans jwe final la, paske m panse demi final li te pran katon. Se lè sa wi, Diego Plasensa m te wè l nan lateral goch la t ap fann Real Madrid anba, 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 anba boul. Pandan Roberto Carlos te lateral goch pa l tou. Se sa m te wè. Men jounen jodi a, men Diego Plasensa nan tèt U17 Argentine wi. Javier Mascherano fèk sot jwe foutbòl avantyè la nan Barcelone. Men Javier Mascherano nan U20 ap woule ekip U20 Argentine. Men Scaloni an 2006, m ap gade Scaloni ki t ap jwe avèk Messi nan premyè aparisyon Messi nan Coupe du Monde. Lè fas a Yougoslavi, Messi touche premye balon li manke fè gòl a pye dwat li a an 2006. Epi menm Scaloni sa kèlke ane pli ta, men Scaloni se li ki nan tèt Ajantin, men l al rekonpanse l avèk yon Coupe du Monde. Paske la mafya pa fè menmiz sou foutbòl ajanten an. Èske w konprann? Gade River Plate, River Plate aktyèlman la an Amerik di Nò, se River Plate k ap ponn plis bèl jwè foutbòl wi. Lekòl foutbòl River Plate la se yon referans li ye a lè aktyèl an Amerik di Sid. Regardez ce jeune Echeverri. Echeverri, sa nou pa gentan ka konpare l a nenpòt kèl jwè k ap jwe an Ewòp. Ou pral wè la folie de Real Madrid oubyen de l'équipe barcelonaise pou tante kòmsi rekrite jèn sa. Aprè koup di mond sa nou pral wè kisa k pral kòman valè machand Echeverri pral moute. Paske Brezil m pa wè espwa la. M ap gade Gustavo ke yo toujou ap pale anpil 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 pou li le dosaven brezilyen dan l U17. M pa wè son nèg m jis wè touch de bal li, li alèz men m pa wè vrèman gon avni menm jan avèk Echeverri. Mwen depi lè m wè Lionel Messi an 2002 nan tounwa k t ap fèt an Frans lan. M te gentan wè son jwè k ap vin kraze mond lan wi. Lè sa l timoun menm nan ekip A Barcelone nan l pa t konn jwe. M te gentan wè son jwè k ap vin kraze mond lan. Hein? Menm vye Zabaleta nan U20, menm Aguero nan koup di mond U20 ki te fèt la nan peyi Kanada, Toronto, a lepòk 2006 si m pa twonpe m. M te gentan wè Aguero ap vin yon gwo kokennchenn jwè foutbòl. A lepòk lè Zabaleta ekip U20 sa e Zabaleta ki te kapitèn ni. Tout nèg yo, yo vin gran jwè jan m te wè yo a lepòk la. Men jiskaprezan, m pa ka konprann lekip brezilyèn. Èske w konprann? Ekip la pa evolye, ekip la rete langui, ekip la stanye, pa gen evolisyon k fèt, pa gen chanjman, pa gen anyen ditou. Ke se swa U20 ou pa jwenn anyen ladan, gade U20 an k sot jwe tou avantyè la, U20 an pa gen pwomès ladan. Lè w gade U17 la la, se la menm choz. Èske se yon pwoblèm coach ki poze? Pèsonn pa konnen. Paske o nivo de senior, pa gen coach. O nivo de U20, pa gen coach. O nivo de U17, pa gen coach. Finalman, kote foutbòl brezilyen an prale? Qui est l'étoile montante du foot brésilien? Pèsonn pa ka wè l jiskaprezan. Se vre, on jèn tankou Vinicius, se yon jèn ki chaje talan, men li chaje dechè an menm tan. On jwè k chaje dechè nan jwèt li pa ka vin sipèsta foutbòl mondyal. Sa vle di li pa ka vin number one pou l pran balon dò. Wi, Vinicius se yon bèl jwè foutbòl, men w pa ka konte nan 5 match ak Vinicius kòmsi l ap kraze 5 match konsekitif. Sa si nou pa vle kwè l, n ap fè foli paske m se fanatik Brezil. Non. Paske mwen menm jan nou wè m ye la, depi m piti m fanatik Brezil, depi m piti tou, m fanatik Milan AC. M pral met Milan AC atè, m di m pa fanatik klèb ankò. Depi lè misye pran Thiago Silva, li pran Ibrahimovic, yo vann li a Paris Saint-Germain. M enève. M di se pa posib pou m gen ekip mwen, si w ta bezwen fè kè m kontan pou w ban m ekip mwen, epi pou w pran meyè jwè yo epi w vann yo avèk, a kiyès ou pral fè ekip mwen an la? Ale di m pral nan rekòmanse, pral plenyen, pral goumen pou ou. Non, mwen m pa konsa. M vin fanatik pyès klèb, m fanatik tout klèb k ap jwe bon foutbòl. E konsa wi, m vin pa fanatik oken klèb. E si le Brezil kontinye nan lanse sa, m pral oblije mete Brezil de kote. M pral fanatik foutbòl kounya, m pa pral fanatik ekip ankò. Tout sa se pou m di nou, m pa wè avni avèk Brezil. Sèl grenn avni Brezil te genyen l rele Neymar. Se yon tafyatè ne, se yon moun fou, se yon nèg ki kite tèt li, se yon politisyen ayisyen. Se lajan sèlman, tout afè l se lajan, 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 lajan. Ou konprann? Il s'est laissé guider par son père, ki menm jan papa a papa ti nonm ki rele ti nonm ki rele Mbappé a. Mbappé malgre tout sa l genyen, menm si l pa yon jwè ki konplè an tèm de se pa yon nèg ki ka fè yon vol, yon repriz de volée kòmsi ekstraòdinè ke sa oubyen yon kout tèt plonjant ki ka pèmèt ekip li genyen a la dènyè minit si de pye l yo ta, si yo, si l gon makaj a la kilòt sou li. Men Mbappé, tout moun rekonèt valè l, tout moun rekonèt se yon jwè ou ka konpare a nenpòt kèl gran jwè ki pase. Men malerezman, li gen twòp dechè. Dechè l, kisa l ye? Lè m di dechè a, se pa yon nèg kòmsi ki pap, ki menm jan avèk Vinicius, ki pap met gòl nan kan non, l ap ba w gòl fasilman. Men misye gen yon pwoblèm tèt. Depi w gen pwoblèm tèt, epi misye vin pa gen stil Romario, sa vle di lè misye kòmanse gen 28 an, 29 an, ou pap ka jwenn yon Mbappé k ap kraze foutbòl mondyal la, paske le jeu de Mbappé repose sur sa vitesse. Konprann? Oubyen son opòtinis. Men, lè nèg sa, èske l gen karism on nèg tankou Romario ki était dans le stade avant-hier pou asiste a ti mal, a ti kochon sa yo ki t ap jwe avantyè la? Èske w konprann? Pou l vin on renard de surface a gran laj li. Men, non. Ba, l p ap gen vitès la ankò. Depi w atake 28 an, 30 an, ou pa ka gen vitès la. Menm Lionel Messi k Lionel Messi ki te gon vitès ekstraòdinè a laj 20 an, 22, 23 an, ou pa ka jwenn vitès Leo a. Se sa. Antoulèka, vous allez souffrir, les fans du Brésil. Les fans de l'équipe brésilienne, vous allez souffrir. Malheureusement, hein, malheureusement. Paske se on klèb, se on ekip m pote nan kè m depi m jèn. M pa t janm fanatik aucune autre sélection. Se te toujou le Brésil. Ou konprann? Se Romario, Ronaldo, se nèg sa yo ki te toujou fè m brezilyen e m rete brezilyen. Bon, ann kite foutbòl la mete de kote paske maten an la, une autre déception pour les fans du Brésil. Encore, l'équipe U17 brésilienne a été éliminée par l'Argentine de Echeverri, le jeune de River Plate. Malheureusement, le Brésil quitte la compétition de façon honteuse, si je pourrais bien le dire. Madame, Monsieur.